Ki tenten mesye, pa nan rèv m te la menn. Kote ti nèg kanpe sila a menm? Kote Joe? Joe! James! Sa ki la mesye? Sa k pase konsa? M ap dòmi kite m pou kò m. Non men bro, nou te deyò a wi. Ah. On rèv sot fè la papa. E vre? Mwen bal nan bouda nèg sèlman, bal m ap mete sèlman wi frè. Konsa bagay serye tou la. Konplike nèt wi papa. Rete. Konsa ap tire. Kote lòt ti blòdè a? Misye pa la non sa. Avan yè m wè misye Makodi la wi. Oh! Misye ap manke m dega. Bon m wè misye ala men. Bon, m poko konn sa pou fè a misye non. Yo pou banm pou di m kisa pou fè a misye menm. Lòt jou m te anvi tire misye anba. Non monchè bagay ki wap fè krim wi, pa krim sèlman nan mache fè ou konn. Bon, m poko konn ba yo, men misye ap monte sou nou. Bon, ok, n ap gita Mwen wè bòs Paul la lage kò l mouri, mwen m pa konn kiyès ki pral veye l. Hein? M nan nenpòt konbyen tan la depi bòs Paul mouri a, m pa janm touche. E m gen madanm, m gen pitit andeyò pou m voye kòb bay. M pa nan bagay sa mwen menm, fòk madanm nan degaje l li peye m, se pa mwen ki te voye bòs Paul al mouri. Hein? Bagay yo di, menm jan yo di pou li a, yo di pou mwen tou. Si m ap travay, se nòmal pou m touche. Hein? M pa konn si l peye sèvant la, mwen menm, fòk m touche paske m poko janm touche. Chak jou m ap netwaye machin, m ap bale lakou. Bagay sa m pa ladann mwen menm. Nèg la al mouri, nèg la granmoun. Li mouri, mouri, li mouri, mouri l. M pa t voye l mouri. Mwen menm fò m touche. Kot Fèlo? Fò m al chèche konn kot Fèlo ye. Paske gen pou wè l chita deyò a la e blag l ap bay. Mesye Paul mouri, sa pa fè l ni cho ni frèt. Fò m al pale avè l pou m konnen tou èske l touche pase mwen depi lè mesye Paul mouri poko janm di m men yon anvlòp. Ban m al kot Fèlo. E ou m ap chèche la wi. Mwen jis kote l chita. M t ap fè yon ti netwayaj dèyè a, epi m ta. Sa m vin pale avè w, m wè madam nan pa janm di nou anyen. Li te pale avè w menm? M fèk ap plenyen de sa la tou wi. Paske m ap travay vrèman, mwen m panse l te gentan peye w, se mwen l potko peye wi. Mwen menm. An l poko peye w tou? Madam nan pa janm di m anyen non, depi lè mesye Paul mouri an pitit mwen, l ap gade m nan je, m ap gade l nan je. Li pa janm di m men yo kòmsi m pa bezwen lajan, yo kòmsi piske l wè m lakay la tout lasent jounen, li genlè panse m pa gen fwaye pa m. Mwen m gen fanmi, m gen madanm, m gen pitit pou m voye kòb bay, fòk dam nan degaje l pou l peye nou. Enben sa, nou pral kote l oubyen? Bon, mwen m pral gade pou fò l di m yon bagay jodi a kanmenm. Men sa n ap fè, w konnen l fèt gen pwoblèm, n ap tann pou nou wè. Nou gen pwoblèm tou non menm. Se pa sèl li ki gen pwoblèm. Men mari l mouri konsa, li pa t malad, li pa t bagay, ou konnen. N ann ba l yon semèn pou nou wè. M ta renmen poze l yon kesyon, èske sa fè l mal oubyen sa pa fè l mal? E ou menm sa pa fè w mal ou menm? Sa pa fè w ni cho ni frèt. Franchman mwen fò m pale a madam nan pou m konnen, pou l al chèche konnen. Paske m wè sa pa enkyete w menm pou jan mesye Paul te bon moun. Jan mesye Paul bon moun. Ou la nan lakou a, sa pa janm ba w pwoblèm. Monchè move moun ou ye ou menm. Non m pa konnen M pa t janm panse si w te eta sa. Kounya n ap pale byen pwòp, ou sot ouvè diskisyon avè m. Eh bon, bon sa pa ba w pwoblèm. Gad jan m ap pale avè w de mesye Paul ou rete kòmsi mwen menm. Pou kiyès m gen pwoblèm nan? Betty, vin bò lo. Wi madam. Vini tou Fèlo. Wi. M te tande w vwa dèyè a, sa k te genyen menm? Wi, se pa anyen non m t ap di. Ou konnen m t ap fè yon ti travay anndan, aprè sa lè m te rive deyò a kot Fèlo a, m di bon m te bezwen li. M te pale yon ti pawòl. Nou t ap fè yon ti konvèse de bagay la k fè nou mal. Ouff! Konnen mesye a mouri, se mwen menm ki angaje m a tout bagay yo kounye a la, sa l te konn ede m fè li pa la. Jis m konnen m pran du tan pou m te ban nou ti salè an. Men, m konnen na eskize mwen, li pa tèlman twò gwo, sa pou ou Betty. Men fò w fè l. Mèsi anpil. Bondye beni w frè m. E fon ti retire kas la pou m te ka pale avèk ou pou tande sa ke m ap di w la. Kas mwen? Wi, ansanm avèk boutèy la, paske ou pa sipoze ap bwè jèn gason, gaspiye tèt ou plis. Aprè, kijan w ye? Donk, m pa konn ki strès ke w ap jere, w va eskize nou pou sa. Donk, sa ke nou vle pataje ansanm avèk ou, èske w konn tande pale de Jezi? Jezi, yon nèg anlè a. Wi, anlè a ye. M byen kontan dèske w konnen se anlè a misye abite. Yeah. E m wè la ke w ap fè estrès pase, jan ke renmen di l la. Pa ka pa fè l, Ledi. Men w konnen ke sa pa ka itil ou anyen. Yon sèl moun kapab itil ou se Jezi pou asepte. Asepte Jezi? Wi. Pat lè al bonè toujou. Bonè. Ou konn ki valè w gen, ou pa konn ki valè w rete. Jezi renmen w, Jezi kapab sove w, jan sèvitè a ki di la. Se sèl Jezi ki ka ba w lavi. Donk m pa bezwen konn ki tip de moun ke w ye, sa pa enterese m. Men le pli enpòtan, ou konn konbyen w genyen pou le moman, ou konn kiyès ke w ye, men w pa konn konbyen w rete. Jezi kapab sove w, li kapab restore w. Donk, aprè, kisa k pase? Piske ou fè konnen, ou konn kiyès ki Jezi a, ou gentan konnen se yon nonm anlè a, absoliman, Jezi au-dessus de la terre. Donk, men kisa k anpeche ke w asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou? On peyi peche konsa, nèg pa sipoze wè Jezi bonè konsa. Mwen menm misyon m gen pou m ranpli fò m fin ranpli tout. Aprè, m ap asepte Jezi. Men pastè al pale nan telefòn la. Bòs Pòl ki te konn ede m nan de sitiyasyon yo, kòb yo, kounye a ou konnen e pa t mwen ki te konn peye nou, se te Bòs Pòl. Jis kounye a l pa la, bagay yo pa tèlman oke nan men m. M poko konnen, m ap reflechi pou m wè m ka voye nou ale paske bagay yo pa vrèman bon nan men m. Jis se pa bon nou pa bon non. W ap bezwen etone paske se pa m pa vle nou vin travay pou m pa ka peye nou, pou m nan pwoblèm avè nou. Pito m ba nou ti salè ki genyen an, epi aprè sa m voye nou ale. Èske w konprann? Ale la, sa n ap fè? Mezanmi! Nou pa t prepare w dèt ou wè la nou dòmi leve ansanm avèk ou, nou pa m pa dakò vre. Bagay yo p ap bon pou nou non. Ay! Enben, se pa fòt mwen non. Se sitiyasyon an ki koz sa, se pa mwen ki ta koz sa, se pa nou tout ki ta koz sa. Se mechan yo. Antoulèka, nou pa di anyen, men m ap priye Bondye pou ou, pou bagay yo ta retounen nan plas yo. Alò, si l ta konsa, m pa gen pwoblèm. Se te yon plezi pou mwen, paske nou tankou yon fanmi pou mwen, paske ou pran swen m avèk tout fanmi m la. Jiskobou. Se, m pa gen yon kè pou m ta kite w ale. Gade bòs Pòl, bay bòs Pòl la fè m mal. Se sa pou ta voye ale pito. Paske mwen li m pa vle wè nan kay la. Bay bòs Pòl la pa fè m mal tou? Li pa fè w mal. Li pa fè w mal. M dòmi, m ap leve, m ap panse yon sèl bagay bòs Pòl. Tout jounen mwen k ap rele deyò nan lakò w di li fè w mal. Madanm sa voye ale, ou byen kontan. Mwen menm kè m byen bese madanm nan. M ap jere sitiyasyon an. Nou tou lè de prale ou byen? Non madanm, m pa dakò. E li k pou ale. M ap jere sa, m ap jere sa. Ah wi, e donk li gon moun li t pa two byen, e sa fè ke li oblije deplase, li pa kapab apèl la menm. Ok. Donk vwala, e wi, revenons, ann tounen nan sa ke n te, nan sijè ke n te ye a. Donk, kisa ki anpeche w pran Jezi? M gentan idantifye sa k pa fè m pa pran Jezi bonè a, paske mwen gentan di w ke Jezi gran se vre mwen konnen l. Men, nan peyi peche sa a, si Jezi t ap vini, li t ap gentan vini deja. Men pa bliye, m gen yon misyon pou m ranpli, m di sa deja. Fò ke m fin ranpli misyon m nan, apre sa, m ap pran Jezi. Menm lè ou pral di m ke pa gen tan ankò, bagay sa yo, m konnen yo deja. Sa se kè m ki konnen yo. Ok, men m konprann. Men èske ou pa met nan tèt ou, se pa ka, se sa jodi a ka koz, se ka dènye jou, donk ou pa panse a sa tou? Dènye jou a, Bondye konnen l deja. Ay depi l gentan pran l konn jou a. Ou si sa? Ya Bondye konn jou m nan. Ah, ou konn ki valè ou gen, ou pa konn ki valè ou rete non. Ya pastè. Jezi renmen w. Ben, frè m, Jezi renmen w. Bòn joune. E pa pran tan, Jezi ap retounen. Pa gen pwoblèm frè pa m. Nou gen pou n fè sa trè byento. Plezi pi rèd wi. M pap ka rete non, ou konnen m gen 2 jou deyò m pat menm di mwen kote m prale fò m antre. Ah m konprann sa w di a, kounye a w pral lakay ou? Wi fò m ale e m poko menm wè sa m pral di paske m fè 2 jou deyò m pat menm di l sa. Piga w yanm non gwo matant ou talè, sa l ap di w? Men m ap di l sa men m poko ka nan bay dyaspora sa e lakay la pou m ale pou m konn sa l ap fè paske m pa konn kòman l ap reyaji 2 jou m pa menm di l anyen fò m ale. M konprann sa w di a, ann al non. Ok madanm. Wi, ou pa bezwen met tèt ou atè. Pase depi w ap mache nan lari, ou konnen w te annafè, ou gon jan w mache imedyatman ou wè moun nan, sitou si w te dwe l, pou w di l men. Men se dwe m dwe w, tout moun konn dwe m. Men dwe pa nan tout bagay sa non. Dwe pa nan tout bagay sa. Depi yon moun ou dwe se Mache tou kòrèk. Bon m di w yon bagay, ou konn sitiyasyon peyi a. Tout sa w ap di m la, w ap di m men epi m p ap mache dèyè w ankò. Se bò kote yon bòs m pral la pou l jere m menm pou m ba w ti kòb. Enben ann ale non, ann ale paske jodi a m p ap fè w pa kite kòb mwen non. Ann ale m pral kot bòs la ansanm avè w. Poukisa ou pa salye m avan? Ann ale m pral pran epi imedyatman w fin ban m kòb la m ap di w bèl bonswa. Ah. Ou konn sa w ap fè? W ap tann mwen apre yon ti tan. Ann ale nou pral kot bòs la. Nou pral kot bòs la. M ap tcheke sa m ap pote ba w. Poukisa w ap fè diskisyon avè m la? Nou pral kote bòs la ann ale. Se dwe m dwe w. Tout moun konn dwe moun wi. Eskize m, eskize m madanm. Nou pral kot bòs la, nou pral kot bòs la, nou pral kot bòs la ann ale. Lajan. Ou menm pa konn konbyen tan kòb mwen gen nan men w. Ebyen w ap bat mwen? Ah, si m pa jwenn kòb mwen jodi a, si m pa jwenn kòb mwen jodi a, w konn kòman sa ap fini. Ann ale, ann ale kot bòs la. Pito m retounen lakay mwen. Ah ben, m pa konnen sa w ap fè, men depi m jwenn kòb mwen, m pa gen pwoblèm non. Ebyen w ap bat mwen. Ah, ou pa konn kòman Al pote plent pou mwen, al pote plent pou mwen. Ah bon m di w cheri, ou mèt poze w menm. M pral bò kote bòs mwen la. Bòs mwen p ap ban m manti jodi an. L ap ban m kòb la epi m ap pot ti kòb pa w la ba ou a katè. E pa ti kòb la w ap pot ban mwen non, w ap pot kòb mwen ban mwen a katè. Men m di w ti kòb, konbyen kòb m dwe w konsa? Kèlkeswa, l te mèt 5 goud ou dwe m. Ah cheri, ou mèt kalme, ou mèt tann mwen. Sonje w pot kòb mwen ban mwen a katè? Bagay serye m. Enben oke, m ap tann ou. Ou mèt tann mwen. Sabine. Oh Cassie. M wè w la, m sove wi pitit. Kòman w ye? Mwen la. Kòman sa? Kote w te ye? M pa t la. Pandan m wè w la, m byen kontan paske m pa wè sa m ta pral di di non pitit. E zanmi m ou ye, m pa ka ba w manti, ou konnen m p ap kache w anyen. M soti, mwen ansanm avèk yon lòt zanmi m. Gon pakèt dyaspora k t antre. Kounye a la, ou konnen nou te konn ap pale ansanm avè yo, yo antre. Kounye a, n al jwenn yo. M fè 2 jou deyò, men m pa t menm di Dji kote m prale. Pandan m wè la, m ap di l konsa, e lakay ou m te ye. Ou menm wi? Wi. E poutan, avan m rankontre a Mari, Mari di konsa l ap chèche w, li pa janm konn kote w ye. Kisa? Li menm m ap chèche w tou, m pa janm konn kote w te ye. M pa di w kote m te ye pitit, m pa di w yon zanmi m te ye, ka yon zanmi m te ye. Men antoulèka mari w gentan konn verite a paske li te vin la, li te vin kote m li pa jwenn mwen. Men li gentan di l ou pa lakay ou. Men sa m pral di l la. Sa m pral di l. M pa konn sa w pral di l. M ap chache yon manti kanmenm pou m ba li. M ale wi, m pa rete non pitit. Ebyen ok cheri. Ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. N ap ale. Dakò. Baby, a ou pa janm gen tan pou mwen, ou pa janm vin wè m, ou pa janm pase pou ta ban m on ti tan. E ou konnen mwen m pa ka viv san'w, ou konnen se on fi m ye. Sa vle di gen de bagay fò w pa fè, fò w toujou kreye tan pou mwen, menm lè m konnen gen bagay w ap fè, ou okipe, se vre men fò w kreye tan pou mwen. M konprann ou. M pa gen tan vrèman, men ou konnen bagay yo pa osi fasil. Pafwa tout tan m nan lari, men si m pa rele w se pa fòt mwen, pa panse ki lè m ap tonbe ok. Men baby m pa wè sa. Paske ou pa janm kreye tan pou mwen, ou konnen si w pèdi m se ou k ap lakòz, e mwen menm m pa ta renmen pèdi w. Sa vle di fò w fè yon fason pou kreye tan pou mwen, pou m pa pèdi w, pou m pa kite w ale. Cheri, ou konnen gen yon bagay enpòtan pou m di w. Paske anfèt m pa alèz jan m ye an, jan de vi sa m ap viv la, m pa renmen l, m pa nan li m p ap viv li vrèman. Se vre ke jodi an ke w ap fè sa w ap fè an, se vre men demen imajine ke vi nou fòk nou konstwi vi nou, gen timoun tou sa, e ou panse ke sa ap yon avni pou nou? Non, imajine w ke se vi w ap mete an danje, menm moun sa yo k ap itilize w jodi an, se yo k pral mete w, pral vle tiye w demen e m pa vle nan pozisyon konsa ke swa pou m strese pou, non, franchman m pa santi m alèz. Piyay, kounya la li jwenn yon mari kap okipel konsa epi e dyaspora lal tann dyaspora kap vini. Tifi sa genlè pa byen nan tèt, mwen k pral kache verite sa pou li eeyy. Afè rapò de kite w ale a, se pa mwen ki chwazi rate okazyon an. Ok? Mwen m toujou di w se sèl fanm ke m ap toujou renmen e w ap toujou vo mond lan nan zye m. Ok? Pa enkyete w, Waldy ap toujou ret pou ou. Jis m te gentan pale avè w de tout bagay, kòman tout bagay te deja. Ebyen baby ou pral oblije fè yon chwa ant sa k nan men w lan avèk mwen menm. Paske sa k nan men w lan li pa ka itil ou anyen. Cheri, m konprann ou pafètman. E m eseye analize tout sa w di m nan, men ou konn reyalite lavi an deja. Sitou lè w ap viv yon fason ke ou pa t jwenn paran w tèlman genyen, ou oblije viv yon fason ke pou w alèz demen si w gen timoun, pou timoun nan pa leve menm jan w te leve a. Antouka baby, m konprann sa w di a ok, chak bagay yo gen planifikasyon yo e m panse ke m ap pran tan epi n ap planifye sa ok, jis jodi a ide m se pase yon bèl moman avè w, m pa konn sa w panse èske l ap posib. Jodi a menm ou bezwen pase tan avè m? Ebyen antouka, m pa gen pwoblèm non. Men m ta swete fò w pa fè m jan de bagay sa ankò pou m pa fache. I love you, baby. Dakò. Baby! Hey, hey! Kanpe mwen! Pou kisa? Souple! Baby, kisa? Poukisa ou kanpe m konsa? Pouki, ou pa konn poukisa deja? Non. Ou pa konn poukisa deja? Non. W ap vin di m baby an. Mon chéri, sa w gen la? Youn sa w ap di m yo la pa enterese m. Kòman l pa enterese w la? Ok, youn sa w ap di m. An! Se konsa w wè pou ta fè l? Kòman m fè l, bebe? Se konsa w wè pou ta fè l? Kòman m fè l? Ah, pa mwen mwen! E kòman, kòman sa? Ou pa t konn sa w fè la? Bebe, ou ta mande m eksplikasyon poukisa w fè sa la? Ah, mwen w ta vle pou m mande w eksplikasyon sa w fè an? Poukisa? Ah, pa manyen m non, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ok bebe, kay matant mwen m t ale, li te malad. What the fuck kay matant ou? Ou pa konnen lè w t ap viv? Èske w pa t konnen lè w t ap viv? An men, w ap deplase, ou pa t konnen fòk ou te di m ou t ap deplase? M te rele w m pa jwenn ou. Nan wout, pandan m nan wout, vòlè pran telefòn nan, sa m te ka fè? What oh! Vòlè pran telefòn, ou te rele m ou pa t jwenn mwen, ou pa konnen, ou pa t ka tann mwen lè m te vini pou te di m sa? Bon m pa t konn a kilè w t ap vini bebe, yo te rele m yo di li malad, m m al wè l. Yo te rele li te di li malad l al wè l. Kounya w al wè l. Ah bebe! Kote w te ale a pa t gen telefòn, pa t gen anyen menm? Non. Pa konn matant mwen pa gen pitit. Kounya ou menm ki pitit li? E mwen k nyès li wi. Ou menm ki pitit li? Sa m ap fè? Ah, pa manyen m. M di w pa manyen m wi, pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Padon bebe, silvouplè. Padon bebe, silvouplè. Ou kwè sa p ap refèt ankò? Li p ap fèt. Silvouplè, padone m. Silvouplè. Pa manyen m, kòm kay ou se pou ou, yo ka antre, ou ka antre frè m. Pa manyen m papa. Di wi. Bon, sa k gen pou kisa tout rèl sa yo? Kòman sa k gen an? Montre m mesaj sa, silvouplè. Sa l vle di? Kisa? Mande m kisa non. Sa l ye la a? Sa l ye la? An mannik fè 2 jou m pa la ou gentan gen lòt moun k ap di w papi cheri. Oh! Bon bebe, bon ki mesaj li ye? Ou pa wè moun nan gen Kòman ki mesaj? Bon moun nan di w li renmen jan w te fè l yè swa kounye a w ap di konsa oh m twonpe. Kisa w ap bay manti sa la? Gad yon istwa cheri. Ou kwè w te di w pap janm twonpe m? M di w sa bebe, m pap twonpe w bebe. Ou pap twonpe m e sa mesaj lan vle di? Pou kiyès? Pou kiyès li ye? Poukisa w ap vin chèche kreye tout zen sa? Ki zen m kreye? Mwen ki ekri l oubyen? M pa konnen. Kote w te ye yè? Men m pa konnen mèt li, m pa konn mèt li cheri. Non. Ou pa konn mèt li? Non. Kòman w fè bay? Fè sa. Cheri kalme w, kalme w. Kòman m kalme m nan? Fò m konprann ou cheri, poukisa w pa ka konprann mwen? An konprann ou, men pa pou mwen li ye non bebe. Pou kiyès? E pa pou mwen. Ok, moun nan di w papi, nou byen fè l yè swa la vre? Epi w ap di pa pou ou. Pa manyen m. Pa manyen m! Bebe, ou ka konprann mwen cheri. Nan kisa m pral konprann? Ou ka konprann. Pa manyen m, pa manyen m. M ap vini chita, chita. Pa manyen m. Pa manyen m, m di w pa manyen m. Chita bebe, ok, m ap vini chita. M ap fè w konprann. Ah chérie, poukisa ou pa ka konprann mwen baby? Kisa, ou pa wè se yon mesaj ki moute, m pa konn anyen de mesaj la bebe. M pa konn anyen de mesaj la, kòman moun nan fè ekri? Ah chérie, fò w ka konprann mwen bebe. Kòman konprann mwen kisa? Ah chérie, konprann mwen non baby. Silvouplè baby. Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa e chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.